Well, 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 zanmi m, sa k ap fèt? Jodi a mwen pote yon ti videyo ki trè enpòtan pou ou, mwen konnen ke w ap renmen li anpil. Sa mwen pote pou ou jodi a la, mwen vin eksplike ou kòman ou kapab dekode yon telefòn yon moun voye pou ou ki sòti lòt bò dlo ou nan nenpòt peyi ke li sòti an ou nan yon lòt peyi, kòman ou kapab dekode telefòn nan totalman. Pou dekode telefòn nan, l ap bezwen ke pou konnen IMEI telefòn ou pral dekode a, pou konnen mak telefòn nan, pou konnen modèl telefòn nan. Pou konnen bagay sa yo, w ap jis ale anndan telefòn ke ou pral dekode a, w ale nan paramèt telefòn nan, w ale nan à propos du téléphone, w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Sa se mak telefòn nan, modèl telefòn nan, epi IMEI telefòn nan ki gen 15 chif la, li anba nèt an, w ap kopye yo pou w al mete yo nan yon fichye ou pral bezwen talè. N ap fè retou. Anplis, ou kapab jwenn IMEI telefòn nan pa etwal dyèz 06 dyèz, l ap sòti IMEI telefòn nan pou ou. Oubyen, si batri telefòn nan kapab sòti, w ap jwenn li anba batri an kote sim yo konye a, ou kapab jwenn IMEI telefòn nan. Se alèd de IMEI telefòn nan, ou kapab dekode telefòn nan totalman nan nenpòt peyi avèk nenpòt konpayi ke ou vle an. Pou dekode telefòn nan, nou prale montre kòman ou kapab dekode yon telefòn. Se malere m pa gen telefòn nan men m la pou m dekode. Mwen prale sou Google. Lè m rive sou Google lan, mwen prale sou yon paj web. Paj web la ki sa l ye, se unlockriver.com. Punto com. Pwen com. Lè ke mwen rive sou li, li sòti yon fòmilè ban mwen konsa avèk yon bann bagay ke mwen pral ranpli. Sa m pral ranpli yo ki sa li se menm sa m sot di an, se IMEI telefòn nan, modèl telefòn nan, mak telefòn nan, epi w ap bezwen yon kont Gmail pou yo kapab voye kòd konfimasyon pou ou sou kont lan aprè pou w al rantre l nan telefòn w ap dekode an, epi l ap dekode fasilman. Sa ka rive telefòn ou pral dekode a ka pran nenpòt 5 a 8 jou pou l dekode. Sa ka rive telefòn ou pral dekode a, li pran 15 minit pou l dekode, paske chak mak, chak modèl pran nonb de tan yo pou yo dekode. Nou prale, yo mande nou karye an, ki sa l ye. Sa k fè yo pa mete konpayi, se paske gen plizyè peyi ki gen menm konpayi, yo jis mete l konsa. Egzanp, Ayiti gen Digicel, gen plizyè lòt peyi ki gen Digicel. Nou klike sou li pou n ajoute peyi nou ye an avèk telefòn w ap dekode an. Ban m al pran Ayiti pito. M ap chèche Ayiti paske nan paj sa a, w ap jwenn tout peyi ladan l avèk tout konpayi yo. M ap fè rechèch Ayiti. Kote Ayiti? Ayiti ban nou tout bagay. G H. Ayiti. Ayiti, alo Ayiti Digicel. Mwen pran Ayiti Digicel. Lè m fin pran Ayiti Digicel la, yo mande m manifaktire. Manifaktire a, ki sa l ye? Se mak telefòn nan, ki sa l ye? Èske se yon Samsung, èske se yon LG, èske se yon Huawei, èske se Motorola, nenpòt. M ap pran, ban m wè, ban m wè, ban m wè. M ap pran LG. M pran LG a. Yo mande m modèl LG a. M ap pran nenpòt. M ap pran pou premye an. M pran pa se yon egzanp ke m ap pran, m pa gen l nan men m vre. Yo mande m IMEI telefòn nan, sa m sot chèche an. IMEI telefòn nan, la, yo pa di w chèche l, ou te gentan konnen l deja. Li nan lòt telefòn nan, w ap rale lòt telefòn nan, w chache IMEI telefòn nan, epi w antre li la ki gen 15 chif ladan l. M ap antre yon IMEI telefòn menm si l pa bon. Y ap di m ke l pa bon. Fò l gen 15 chif ladan l. Egzanp, se egzanp m ap bay. Your email. La, yo mande w pou antre yon email ki valide paske yo pral voye yon kòd de konfimasyon pou ou sou kont Gmail ou. Fòk ou gen yon bon kont Gmail paske se sou li yo pral voye yon kòd nan kèlke segond pou yo di w men kòd telefòn w ap dekode an. W ap antre Gmail lan. M pa bezwen antre Gmail paske m p ap dekode telefòn. La, yo mande w Aryè kòd peyi an, sa l ye. Mwen ale ladan l, yo ban m tout. M ap chache, paske se avèk Ayiti m te kòmanse l. M ap chache pa Ayiti a, m kwè Ayiti se 509, plus 509. M ap chèche l Ayiti. M kite Ayiti dèyè. Men Ayiti 509, mwen klike sou li. Yo di m pou m mete aryè kòd la avèk yon nimewo telefòn. M ap mete yon nimewo telefòn ke m pral itilize sou telefòn nan, yon nimewo konpayi ke m te mete Ayiti Digicel la anlè a. Se yon nimewo Digicel mwen sipoze mete pou l tou anrejistre yon fwa. Ou antre nenpòt nimewo. Imedyatman ou fin antre, ou fin ranpli fòmilè sa a byen ranpli, san dout, san kont, san dout, w ap voye l ale. Menm pandan ke ou fin voye l ale, sou kont Gmail ou te rantre nan espas lan, yo te mande w lan, Depi ke l te bon, y ap voye yon kòd de konfimasyon pou ou. Avèk kòd de konfimasyon sa a, ou pral pran yon sim, ou mete sou telefòn ki te bloke an, menm kote ou mete l, yo pral mande ou apèl ijans sèlman. La, w ap gen aksè pou antre kòd de konfimasyon an. Epi menm kote ou fin mete l, telefòn nan dekode. Mèsi dèske w te chwazi koute m yon lòt fwa pou yon lòt videyo.